Videyo jodi a, nou pote 3 resèt pou elimine mak sikatris moun ki fè sezaryèn, kit se yon pitit ou te akouche, kit se konsa ou fè yon operasyon pou yon maladi, ebyen nou pote 3 resèt, 3 sekrè trè senp e ki natirèl ki kapab ede w retire mak sikatris sa. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa, avan menm mwen antre ladann, map pran ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envitew peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, kòm dabitid banm kite w avèk intro a nap antre nan videyo an talè konsa. Videyo sa se pou ou menm kap soufri avèk sikatris nan kò aprè w fin sibi yon gwo operasyon, kit se pou yon timoun ke w tap fè oubyen se yon maladi ki vin nan kò w ki pèmèt ou vin opere, ebyen men solisyon, rete gade videyo sa kapab konnen 3 sekrè resèt natirèl sa yo ki kapab retire sikatris sezaryèn sa nan ou menm. Premye resèt la se bè de karite. Chak swa avan w dòmi, w ap chofe bè a, w ap pase l sou sikatris la, kite l fè tout nwit lan. Demen, rense l avèk yon ti dlo tyèd. Se premye resèt trè senp e natirèl ke w kapab itilize pou retire sikatris sezaryèn oubyen operasyon ke w te sibi an ki vin pèmèt kò a donnen. Sitou pou anpil moun ki gen move kò, lè w wè moun nan pase anba kouto konsa, ou konn wè kite yon sikatris ki vrèman lèd sou kò moun nan e moun nan pa renmen. Dezyèm resèt ke w kapab eseye pou sikatris sa, ki se vinegè de cider. Vinèg la nou tout konnen l, melanje yon kiyè vinèg avèk yon ti dlo, pran yon ti koton tou piti, tranpe l, pase li sou sikatris la. Kite l fè 30 minit, aprè rense l avèk dlo tyèd, fè l 2 fwa pa jou epi wa vin banm rezilta. Twazyèm resèt trè senp wap pran, wap pran mwatye yon zonyon, blende l avèk 2 kiyè siwo myèl, pase l sou sikatris la lè w pral dòmi epi kite li aprè wa retire l, rense l byen rense avèk ti dlo tyèd ou menm jan ou fè pou lòt yo. Se pa dlo cho non pou nou boule kote espas sikatris la ye a non oubyen pou nou fè nou gen doulè non, se jis yon ti dlo tyèd retire frèt dlo a an bon kreyòl jan yo konn di. Se 3 resèt trè natirèl sa yo mwen genyen pou nou jodi an. Pou anpil moun ki tap poze m kesyon, anpil moun mwen konnen ki a sikatris ki pa pase anba kouto, ki te gen yon blese, ou menm tou ou kapab fè l, ou pa bezwen pase anba kouto egzakteman se yon sezaryèn pou te fè, oubyen se yon operasyon akoz de yon maladi pou fè ki kite yon mak sou kò w. Si w gen yon mak blesi, yon jilèt, yon bagay te blese w epi w wè po w donnen, ou ka itilize 3 resèt natirèl sa yo ki pou ede w avèk mak sa a ke ou menm ou pa gen kè kontan avèk li, wap bouche l maten midi swa. Maladi pa konn kache e maladi kache pa geri. Antouka se la map mete fen avèk videyo a, janm toujou di nou, pa bliye toujou priye sou kèlkeswa medikaman nap pran, kit se remèd natirèl, kit se atifisyèl, toujou fè yon priyè sou remèd yo avan menm nou pran yo. E silvouplè pa kenbe videyo sa pou kont ou paske gen yon lòt moun ki nan menm sitiyasyon avèk ou ki bezwen solisyon. Enbyen avèk yon grenn pataj ou kapab fèl jwenn solisyon. Pataje videyo sa avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou kapab ede yo ki nan menm sitiyasyon avè ou kap soufri. Antouka se te Doudoune Life, mwen gen lòt videyo pou m pote pou nou. Si nou gen yon kesyon toujou poze l nan kòmantè la, map fè le pli vit ke posib pou m reponn nou. E nou menm si nou gen yon ide oubyen nou bezwen yon lòt medikaman, ekri l nan kòmantè la, map fè plis rechèch pou mwen kapab pote kèk ti remèd natirèl sou medikaman sa pou nou. Bye, nap wè nan yon lòt videyo, enjoy ti videyo a, pa kenbe l pou kont nou, pataje l. Menm kap gade m lontan ki poko janm fè pati de lòt chanèl mwen yo, enbyen map envite w kounya abòne avèk chanèl Doudoune Black Haitian nan si w renmen aktyalite, e ou menm ki pa renmen aktyalite, rete abòne sou chanèl sa, e abòne avèk chanèl Predi Doun Star lan, wap jwenn anpil bèl videyo ke w renmen, e abòne avèk chanèl Team Doudoune nan, map di nou bye, nap wè nan yon lòt videyo, enjoy.